Fatima Altieri. Ou wè l sou TikTok, sou Instagram, sou YouTube, sou sèn, men dèyè bèl imaj sa yo, bèl vizaj sa, gen yon istwa ki merite rakonte. Jodi a, nou pral ale pi fon pase sa nou konnen. Nou pral dekouvri Fatima kòm yon fanm, yon atis ak yon limyè kiltirèl. Ebyen, n ap pran yon ti poz pou nou di w, sèl mwayen ou ka ankouraje nou se abòne ak paj la, like, kòmante, pataje l ak zanmi w. Ann ale! Fatima Génis Durand Altieri fèt 20 septanm 1993 nan Pòtoprens, Ayiti. Li te kòmanse chante nan koral legliz depi laj 6 an, kote vwa li te devlope avèk emosyon ak sansibilite kristal. Men li pa t sèlman fè mizik, li te devlope yon pasyon pwofon pou atizay, kilti ak defans kominote a. Avan mizik li te pran tout plas sa nan lavi li, li te fè onèt nan mond modelaj, sou jounal, nan chout foto ak tankou sa w wè ki make nan ekran an. Apre sa, li te vin nan televizyon avèk pwòp emisyon li, Kilti Lakay, sou Tele Eclair, kote li pale ak pasyon sou kilti Ayiti yo. Ou wè li kòm yon star, men verite a se ke li se yon amiral kilti Ayiti ki itilize platfòm li pou pote limyè sou orijin nou. Mizik li frape mond lan. Ou jwenn mizik tankou W abandone m. Li te frape ak vwa li ki chanje emosyon. Li fè kolaborasyon ak atis tankou Baky, Wendyy, Izolan, Keke Belizaire, Ogoum, e gen chaje lòt ankò. Li se vis prezidan nan ONG. Li pa sèlman fè mizik, men li angaje nan responsabilite sosyal pou timoun ak kominote. Apre sa, pèsonèlman, li te pase ane difisil avèk anpil move kritik, men li kenbe yon modesti ki fè moun admire l. Tankou Haiti Open, atik la di, Life as a musician is not easy. Dedication and discipline and effort. Si Fatima te pale ak ou dirèkteman, se yon mesaj li ta di, Mwen se yon pitit Ayiti ki konnen sa li ye pou leve nan difikilte. Men se lanmou pou kilti ak pasyon pou mizik ki pouse m chak jou. Mwen chante pou m fè sonje, pou m fè ou reve, pou m fè ou santi fòs lakay. Anpil moun pa konn sa. Li pa t rive isit la sèlman ak nasyonalite, li rive ak chagren, espwa ak vizyon. Ou te panse ou te konn tout sou Fatima? Ebyen kounye a ou konn plis. Yon fanm, yon vwa, yon mesaj. Si w renmen sa w aprann la, kite yon kè nan kòmantè a, pataje sa ak moun ou konnen, epi pa bliye abòne ak paj nou an Adrio 609 pou plis sa w pa t konnen.